Bonjou a tout fanatik. Nan moman sa nou pote yon nouvo pwojè pou ou. Ke levanjil Bondye a. Pran ti chèy ba w, chita, gade tout. Ap gen anpil istwa nan fwa sa. Bye, se te May ki t avèk ou. Oh, frè Joly. Kòman w ye menm, frè pa m? Mwen se trè byen, gras a Dye. Ok, m kontan sa paske ou anfòm, ou t ap fè yon pati nan liv la la. M wè w lontan wi, sèvitè, sa k pase? Bon, nou konnen se relasyon e m te pran ti poz avan m ke m te rive. Ou konprann, se sa k fè ou wè m pran ti tan sa avan m rive la. Apre sa, kòman aktivite yo ye menm? Tout bagay anfòm? Bon, sèvitè, mwen anfòm, mwen trè byen gras a Dye. Sa vle di ke, ou konnen, avèk Jezi, paske Bondye fè nou kouche nou dòmi nou leve. E mwen te gen pou m sòti, sèvitè. Rezon k fè m rele w la, se paske ou konnen, m t ap pale afè yon kòb ansanm avèk ou ke m ap voye pou moun nan, afè lajan sòl la. E yo te bon m te bay moun nan pou, sèvitè a te bon m te bay moun nan pou li. Entonse, mwen rele w la pou w ka rann mwen sèvis la, paske m p ap gen ase de tan pou m ta pase lòt bò a pou m ta fè sa. E se rezon sa ki fè mwen rele w pou w kapab fè sa pou mwen. Alò, wa eskize mwen, m pa konnen si sa gen pwoblèm. Ou konprann, paske m konnen ou gen ti aktivite pou mennen. E wa di mwen si w ap gen tan pou m rann mwen sèvis la, paske soti m pa soti la. Wi, sèvitè. E bay kiyès w ap ban m pote kòb la? Bon, kòb la m ap ba ou l, se pou w ka bay sèvitè Nelson pou mwen. Nelson. Sèvitè ki mache legliz la, e la? Wi, wi. Konbyen kòb li ye? Bon, sèvitè, fò m ta konte kòb la ba ou, paske se konsa nou sipoze fè l. Menm jan n ap fè bagay la an lòd daprè Labib, nou sipoze fè l an lòd tou daprè sa n ap fè. Sèvitè, e. Wi, sèvitè, kòb la se 25 000 goud. Ou ka rann mwen sèvis la. E m di w mèsi davans. E. E sa pou peye, monchè. Ou konnen sèvitè a pa rete pre nou, chak l ap vin legliz se kòb machin li peye, si w konn sèvis la, fòk mwen, m pa, petèt m pa konn kòman sa ye, sa ka rive w pa gen nan pòch ou. Sa. Wi, sa vle di se jan w wè m di w la sèvitè, e mouvman yo se konsa yo ye, ou konprann? Paske, oh, frè pa m, eskize, kòman sa ye? Anfòm, wi. Sèvitè. Kòman nou ye? Chita sèvitè, chita. Mwen chita. Kòman w ye sèvitè? Sa k pase m pa wè w legliz la yè? Bon, m te soti, m t al kote yon moun, se sa fè m pa t prezan yè. M kwè se sa ki te pwoblèm nan, se pa yon gran pwoblèm si se pa sa. Fò w fè efò pou legliz la sèvitè. Wi. Fòk w al legliz. E aprezan kòman fanmi yo? Tout bagay anfòm? Bon, tout bagay anfòm gras a Dye. Men w ap ou nan lari, kote bib ou sèvitè? Wi pastè jan w wè m di w la, m pa t soti ansanm avèk bib jodi a. Men se pa pou yon rezon ki twò sispas. M te jis soti, m pa t soti ansanm avèk jodi a. Ebyen sèvitè, pa gen pwoblèm non. Men pa bliye bib la se zam nou li ye. Bon, lè w ap pran lari. Bondye beni w sèvitè pam. Sèvitè pam oh! Bondye beni w. Ou nan zòn nan? Se pase l ap pase. Bon, bon, pase l ap pase la. Pastè, m kwè tout bagay oke wi, paske m tcheke konpitè la. Tout bagay nòmal nèt. M kwè w ap ka bay sèvis. Apati de jodi a, tout bagay oke. Ann detounen. M kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou, sèvis. M konnen sa. Men ou genlè konn mwen la yo wi. Non, m konnen pa, si m pa prèt ou pa, si m gentan di w bon bagay yo ye. Pa gen pwoblèm. E pa bliye jodi a ou gen pou soti. Ou t ap pale. Pa jodi a non, demen si Dye vle, ou gen pou soti. E ou konnen lè ou fin batize konsa, fòk ou travay. Konprann? Fòk ou travay pou e pa vin okenn tou vid nan ou menm. Ou sipoze, tankou e jèn gason ye, ou sipoze pran lari a, e kòm m pa konn sa k pase, m wè jèn legliz yo vin pa entèdi travay. M ap di w sa. Pa bliye ke m renmen w anpil. Si w wè m ap pale ansanm avè w konsa se paske m vle byen pou ou. Tankou lè ou pran lari a ou vin. Ou jwenn yon jèn gason tankou w menm ansanm avè w, preche l pawòl la. Wi. Ou konprann? Bon pastè, daprè sa m konprann, aprè w fin esplike m tout bagay daprè labib, bon m santi m gou levanjil dife nan mwen. Alò, m t ap tann opinyon pou m wè kòman m te kapab sòti. Ou konnen m pa gen dwa fè bagay yo san lòd ou, men aprè w fin di m kapab pran lari la, bon men frè a la tou, gen de pafwa m ap pase dèyè l pou akonpanye l paske. Wi, m konprann. Wi, mwen prè, mwen toujou la. Men fòk mwen di w sa, lè ou jwenn yon moun nan lari, Fò w gon fason pou w rive sou li pou w preche l pawòl la paske fò w konnen e pa tout moun ki vle tande pale de Jezi. Ou konprann? Ou dwe rive sou moun nan dosil. Ou sipoze, epi lè se moun Bondye yo, ou gen fason pou w pale avèk moun. Ou konprann sèvitè? Wi. Ou konprann sèvitè, frè Jid? Ou gen fason pou w pale avèk yon moun, si, eskize, frè Joli. Sa vle di lè w jwenn moun nan lari, ou gon fason pou w abòde moun nan, pou w pale ansanm. Epi nou menm k ap sèvi Bondye, nou sipoze gen langaj nou sipoze diferan avèk moun ki nan mond lan. Ou konprann? Pastè Jid bon m tande sèvitè a la lontan wi bon li pral pran lari a epa fòk nou ta priye anvan sèvitè a pran lari a bon lontan m pa wè w bon gade nèg L ap nesesè wi sèvitè. L ap nesesè nou kapab kanpe pou ann fè sa w pati a. Frè Jid, frè Joli fè priyè a pou nou silvouplè. An fèmen zye nou. Sòm 94 vèsè 17, Se Letènèl ki pa mò sou Papa nou ki anwo nan syèl la. Nanm sèvi Letènèl la doulè di silans. An nou leve vwa nou pou nou priye Pè Etènèl, Pè Toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl yo. E nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou di w mèsi, Papa, pou gras ou, amou w, konpasyon w pou nou. Mèsi pou sa w fè pou nou, pou sa w kontinye fè pou nou nan lè sa e Pè sen kote ke Amèn. E nou pwostène nou, nou koube nou byen ba pou nou adore non w. Kote ke nou menm nou pral pran lari a, ya Senyè Dye, tanpri, Beni pastè nou. E kache nou, Seyè, nou Kenbe pastè nou pa manke de gras ou. Avèk Nou konnen ke nou pa bon, men nan Kontwole mezon an pou li. Pa kite li sèl. Tanpri, Toujou avè l. Gade nou, sere nou, kouvri nou, vale nou pa manto de gras ou. Konsa nou pa priye an kalite moun ki bon, men nou priye nan non Pitit ou Jezi Kri, a li sèl swa laglwa, lonè, lapwisans, o syèk dè syèk. Amen. Amen. Pas m ap kite w tou, m ap tou ale. Kisa w gen w prese konsa? M ap tou ale. Bon, ou konnen depi maten mwen avè w. Fin ba w sèvis, fòk m pase, epi apre sa, m gen m pran lari. Ebyen, e, kenbe sa nan men w silvouplè, pa pran bagay pou mwen. Pa gen pwoblèm, mèsi pas. Bon, frè Jid, kòman sa ye? W ap, ki pa pase sa, w ap pase fè sa kounya oubyen demen si Dye vle? Ebyen, ale avèk Bondye dakò? Eskize, mwen. Frè Jid anba w ap fè? Frè Joli. Anba w ap fè? Bon, m ap fè bò isit wi. Frè Al, m ale kite w wi. Men pa gen pwoblèm non frè. Pa gen pwoblèm. Gade, sèvitè, fè pridan nan lari a wi. Nan lè sa yo, ou pa fasil. Ou pa fasil nan la. Bon, pandan se tan m ap pase la, m soti, m te soti konnen m di w, m t al nan bank. Pandan talè la, bon m di, pandan m ap pase devan la, m di fò m pa ka pase devan kay pastè a pou m pa pase. M pa pase wè kòman nou ye. M jis pase kote w la la, ap mande kòman nou ye. Ok sèvitè. Wi pastè, m pap tèlman rete non paske m gon, m depase kòm se la m tap pase, m di m pat ka pase pa pase wè w. M gon ijans la fòk ke m ale, jis e m pap ka rete, n ap pran yon lòt fwa. Salye fanmi nan pou mwen di m pa gen. Ebyen ale avèk Bondye non sèvitè e. Pa gen pwoblèm non. Pa konn fè ba yo pou ou pandan w prale wa pran kou la deyò a, ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Men salye fanmi pou mwen. Dakò pastè. Ok sèvitè. Bon sèvitè kisa w fè la sèvitè? Sèvitè bon moun yap priye tout je moun fèmen epi w kite je w ouvè? Bon sèvitè bon pou jan pastè fè nou konfyans kounya la pou konsa pou pou ou nan konfyans lan? Bon kot sa gade w sèvitè banm di w e pa prensip lan sa si yon priyè ap fèt kòman je w fè ouvè? Non mwen m pa konn bagay sa wè la Ou gen 2 chwa devan w. Swa ou ban m ladan l, osibyen tou m a vire w devan pastè. Gad sèvitè Bondye a. E sèvitè a, li anfòm, li trè byen? Wi, wi, sèvitè a trè byen. Mwen kontan sa. Wi, wi, wi. Alò, pas, m te fè w ti pase kote w la paske m konnen m gen yon komisyon nan men w. Men, yon moun nan te pote pou mwen. Alò, pou mesye a, men m pase pran l. Silvouplè. Eyy! Gad sèvitè Bondye a mesye! Kounya la ou di m konsa, fòk, si w pa avili m, fòk m ba w mitan. An kounya mwen menm m sèvitè Bondye ou menm ou pa sèvitè Bondye nan kòb pastè. La ou pran pou makak. Map ba ou l papa, m kite volo kap pran pou ou kite volo volo kale la. Non kounya ou menm ki kounya e mwen ki makak la kounya pran pou makak. Pastè pap ba w kòb. Pastè bon moun ye. Pa gad de sa pastè ban e ou menm pastè pa ba w. Wi men non pa. Sa wi. 50 50 frè. Eyy ou mèt ale frèm. Gade priye tande jene. Visye sa mèt kite. Yo epi atansyon a bagay sa fò jerem toutan depi ou pa jerem map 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 pale pastè. Bon m konprann wi sèm e pou byen diw mwen te gentan sèvi avèk frè Joly poul te bay sèvitè a kòb la pou mwen. Ok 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 ebyen mèsi anpil wi pas m pap rete non. Non pa fatige w an pasan sè sèvant e bon m te gen m te byen bezwen m fè ti pale ansanm avèk ou alò kòman si sa deranje w sèvitè a di mwen tan pa fin osi fasil pou ou. Wi wi se sa se sa ou konnen aktivite yo pa pèmèt. Li tap enpòtan anpil pou ale legliz pou fè menm chemen avèk sèvitè a paske deyò a li pa gen anyen ladann m ta swete w fè sa paske m ta renmen nan dènye jou a pou nanm ou sove. Woo Enben sa pral mande pou m kreye yon tan wi. Manman, pastè son bon pawòl lap di w, asepte non bouke, son bon pawòl lap di w la wi. M ap panse sou sa cheri, m ap panse sou sa. Bon, se jan m di w la sè m, e menm timoun nan li santi ke sa m di a son bagay ki reyèl, ou wè sa m di w la. Sa vle di menm si w pa al legliz, lè papa l pral legliz ou ka toujou abiye l ou voye l ale ansanm avèk papa l. Wi, wi, pas, wi, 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 wi. N ap panse sou sa. N ap Bon, m t ap kontan anpil. M t ap kontan. Paske li pa gen ladan. Wi. Ebyen, m di w mèsi wi paske ou di w pa p rete. Enben, enben, oke, pas, pa gen pwoblèm. N a wè. Dakò. Mèsi anpil. Pa fatige w, ma. Pa fatige. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Levanjil Bondye ap preche, l preche nan bwa, l preche nan dlo. Fòk gen moun k antre ladann, e pa bèt ki pral ladann. Nou bezwen moun, jèn gason, jèn fi k ap mache nan lari. Bondye ap rele nou, li lè li tan pou nou pran levanjil la. Shit man, Yo pa konn tande yon, pa konn tande yon bri kap pase, yon bri anba. Kòm tande yon moun kap pale bagay de levanjil man. Levanjil, ah, sa levanjil. Sa m ye la papa, m pap baw manti, yon nèg ta vin pale kaka sa avèm la papa, m pap baw manti brother, nap mal pase frè. Levanjil lan, ki levanjil sa ye la? Depi maten wè ansanm avèw mwen ye, dabò ou wè m pa gen ankenn bwas san men. Menm manje nou pa manje depi maten chita la nou nan levanjil. Wè m bon, wè m yon sigarèt m paka fimen la. E m paka pase jounen an konsa nèt. Fòk mwen jwenn yon bagay. M pa wo, m pa anba non. M pa gen bras non jodi a la menn. La menn. Se pa voye m ap mal pase wi menn. Se pa voye menn. Li ka nou ret ap gade, li ka nou ret ap mache, nou pa konn kilè li vini, li di l ap vini nan nwit tankou yon vòlè. Mesye pa m yo, Bondye beni nou. Bondye beni nou mesye pa m yo. Bondye beni, sa Bondye beni a. Baz, granm maten sa pa vin anmègde m la tande frè. Alò e pandan m ap pase la, se yon reyèl plezi pou m kontre avè nou nan lè a la. M ap tande w. Paske pawòl la pale, li di nou mache pa tout lemonn anonse la bòn nouvèl. Sa ki kwè sera sove, sa ki pa kwè va kondane. Ki bagay levanjil sa misye ap vin pale moun la menm? Moun tou grangou la menm, depi maten moun chita la pa anwo pa anba menm, misye ap pale m de levanjil menm. Ki levanjil sa misye ap pale m la menm? Yo, ban m 50 goud sou ou, e pa levanjil w ap preche? Pa gen kòb sèvitè. Pa gen kòb sou ou, yo kaka. Ban m 50 goud sou ou frè. Pa nève mesye, pa nève mesye. Pa nève sa pral konnen, an nou ban m 50 goud sou ou w ap vin pale.